An jiyè, yo di mwen yo te genyen 5000 ki te trete, 5000 dosye. Trete a vle di, li fè tout sik la, sòti nan fè anprent lan, pase pa PDI, al jwenn Interpol, al jwenn Ayiti, DCPJ, DCPJ retounen l bay Interpol, Interpol bay PDI li, PDI remèt ekstèryè a. Pase non, pase. Chè, ou pa jounalis, ou pa jounalis, pase. E film w ap filme. Ou pa gen w ap regle imaj w ap pran. Sòti pa Ayiti a, anbasad la avèk DCPJ, yo trete ant 14 000 e 15 000. Trete a, sa vle di, li pa rete nan anbasad la ankò, l ale ann Ayiti, epi l retounen o Chili. Se sa k trete a, se sa yo rele trete a. Kounye a, tande, kounye a, l pa depann, mwen di byen pati sa, li pa depann de Ayiti ankò, li depann de Chili. Ok. Ant 14 e 15 000. Senatè. Tande, te m fini, te m fini. Kounye a, travay pa nou. Mwen espere ke m pral rankontre otorite Chili yo, alafwa nan Extranjeria a, epi nan ministè de lenteryè la, nan imigrasyon an. Pou m di yo, se pou y al pi vit. Pou nou mande yo pou y al pi vit. M pa kapab, se nèg yo k mèt afè yo. Men non tout nasyon jwenn non. Pela, pela, pela. Ebyen wi, men kounya, tande, tande, ann antann nou, ann sipoze ke nou menm, ann di ke se nou menm ki nan plas mwen. Ann di ke se ou menm ki avèk kaskèt woz la ki nan plas mwen. Ann di ke se nou menm, ann di ke se Sègo m te rankontre yè a. Ann di se, tande, ann di ke se Siméus, n ale n al pale avèk chilyen yo. Kisa n ap di chilyen yo? Ki lòd n ap pase yo pou yo fè l pi vit pou nou? Senatè, senatè, kounye a ban m ba w pwen pa m nan. Senatè, mesye, kite m pale mwen byen. Ban m di w yon pwoblèm ki genyen. Ban m di w yon pwoblèm. Senatè, mete w nan plas mwen. Ou nan peyi a ou bezwen legal. Se pa vre? Extranjeria rele w, li di w, ou konn sa k pase, viza w la prè, men ni. Kounye a, tande, tande, kounye a, pou nou mete l sou paspò a pou ou, pou w al retire kanè a ki se rezidans lan, ou bezwen ou bezwen antecedente a. Kounye a ou pa ka jwenn antecedente a, epi kanè a ap ekspire, viza a ap ekspire. E mesye, ban m klarifye pou nou mesye. Mwen bezwen konprann yon bagay. Viza, ki viza w ap pale? Mesye, mesye, ban m klarifye pou nou mesye. Ki viza w ap pale? Se pa vre, se pa vre. Èske viza sa, viza n ap di ki ekspire a, k ap ekspire a, èske se yon viza ke nou te genyen avan pawòl antecedente a? Grito, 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 kite m klarifye pou senatè, mwen m ap travay nan ministè an. Afè kesyon viza ap ekspire a pa vre, senatè tande m. Mwen menm m ap travay nan ministè an, ki se Extranjeri an, ok? Kisa ke l ye? Tout lòt peyi yo ki genyen menm pwoblèm ansanm avèk nou, nòmalman yo menm yo pa genyen pou yo pase dirèkteman nan Extranjeri an. E jiskaprezan se nan bouch. Yo menm yo ale avèk papye yo dirèk pou yo kapab gen viza. Ann rekòmanse, rekòmanse avè m tankou lè m t ap aprann li. Ok. Ann pran le ka yon Venezyelyen ki nan pwosesis regilarizasyon. Li menm, li sipoze vini ansanm avèk papye e sètifika l la nan Extranjeri an pou yo ka ba l viza. Fizikman. Li ale nan extranjeria a avèk ki papye? Avèk sètifika, mesye kite m pale, kite m pale mesye, kite m pale. Avèk sètifika ke yo mande yo an. Men nou menm Ayisyen, ki pwoblèm ke nou genyen? Jiska prezan, ou tande, nou tande ke papye nou yo ap pase dirèkteman nan extranjeri an. Ke nou menm lè n al nan extranjeri an, ke mwen menm. Ki papye ki pase? Ou di pase sètifika, ok. Kazye jidisyè ayisyen yo ap pase dirèkteman nan extranjeri an. Dakò. Ke jiska prezan lè yon Ayisyen. Tande, li ta sòti Pòtoprens, l al jwenn extranjeria dirèkteman, san ke li pa pase pa Interpol. Dirèkteman, sa vle di lè yo rele yon Ayisyen vin dèyè viza. Lè yo rele w vin dèyè viza, ke lè n al nan extranjeri an, yo di nou ke fòk nou vini avèk kazye jidisyè lan. Ke jiskaprezan, Extranjeli a pa konnen ke papye a pase dirèk. Ke anbasad la li menm li di nou ke, mesye. Senatè, ban m di w, ban m di w, mwen menm nan ka, mwen menm nan. Mesye.